Ok, an rezime, m vle di ke ant moun a moun, konn gen de mezantant, ok? Konn gen de pawòl ki di, ki pa t sipoze di. Byen ke pawòl pa w yo pi pike ke pa m nan. Ok, pa gen kesyon de pawòl pi pike ke pa w. Tout peche se peche. Ou vòlè yon bèf, ou vòlè yon ze, ou vòlè, ou rele vòlè. Ok? Ok, ok, ok. Ou pa vle admèt. Non, e pa pa vle admèt. Ke pa w yo pi pike. E pa pa vle admèt. Pe enpòt, ou te konnen pa m yo t ap pi pike, fò w pa t teke testikil yo. Non, men m pa t wè pati sa nan ou tou, non. Ey, sa pa mwen non. Sa se pa mwen non. Ou t ap gade la, jan m t ap fè live, dènye live la. E ou menm, se yon pati nan ou ke m potko konnen, ke moun potko. Non, sa se pa mwen. Pa bliye m di w m te ivre. Non. Ou pa vle konprann. Ou wè la w ap kòmsi ou pa vle admèt sa. Chak moun gon pati kochon lakay yo. Chak moun gon pati. Ba tande kijan m rele? Cappuccino papa chyen. M se yon papa chyen. Ou te dwe konn sa tou. Depi sou non m ou te dwe konnen se ke m se yon papa chyen. E pa vre? So, si w konnen m se yon papa chyen, ou konnen m ka fè de tou e de ryen. Fò m rime wi, atansyon mezanmi, yon papa chyen de tou e de ryen. Hein? So, si w konnen m ka fè de tou e de ryen. M kwè m ap pale bagay serye ou menm w ap bay blag. Men m ap pale bagay serye, papa chyen avèk de tou e de ryen, m ap bagay serye li ye. Ok, men kisa mwen vle fè w konprann. Manman m te vrèman pa t kontan. Sitou lè w te pale de ti chouchoun mwen an. Cheri, paran m tou te vrèman pa t kontan. Sitou lè w te di konsa. Ou pa konn Gaspard fè anyen ankò ke vann chyen. Apati de chyen Gaspard vann, li pa fè anyen ankò. Paran m te vrèman pa t konprann paske m se yon package. Paran m travay di pou yo rive la kote m ye a. Ok? M se yon package, baby. Men, m pa t di l nan entansyon jan moun yo pran l lan non. Mwen menm tou m pa t di l nan entansyon. Non. Pèmèt m di w sa, m pa t di l nan entansyon jan moun yo pran l lan tou non. W ap pale de chouchoun, move sant, la.